Mesyedam lasosyete, men mwen. Men, m pa vin pale nou de mwen vre non. M vin pale nou jodi a de fòtifyan sa a n ap gade la a. De grandou sa n ap gade la a. Ou pa t konn non l non? Misye rele Sebastien. An nou rele l Le Grand Sébastien. King Sebi. Èske w sonje ki sa k te chanje lavi fòtifyan sa a? Ann gade pou nou wè. Si w pa t gen chans wè l, ou wè yon ti bout. Ou gen 48 è de tan menm pou ban m 500 000 dola. Ebyen towo sa a deklare Pastè Jude lagè. Pran ti chèz ba w pou w swiv kijan bwa mare tout bon vre pou Pastè Jude. Bon, yo toujou di tout bèt jennen mòde. Depi aprè Sè Rose te fin pase anba woulo konpresè Pastè Jude lan, li kontrarye, li pa dòmi non men l ap chache konnen konbyen sè anndan legliz la ki pase anba men Pastè Jude. Depi lè sa a, li tounen FBI papa. Alo? Oh. Wrong number. Ann gade pou n wè kijan Sè Rose ap demele l pou l jwenn jistis li ak Pastè Jude. Sa sa gen la? Mouche Sebastien tèlman renmen bay bagay sa yo dwèt isi a, anvan anyen l ap di w dekonekte fil, konekte fil, men ou chita la nan yon vye kay, menm yon televizyon w pa ka ouvè ladan l. Oh, sè Gladys. Ma chérie, kòman w ye kòkòt? Mwen byen. Pase non, kòman w ye? Mwen la. Oh, sè Rose, pou dat m ap rele w pa janm tcheke telefòn, m panse kowona la avè w wi. Oh, kowona menm kòkòt. Gras a Dye m la toujou cheri, m la gras a Dye. Vin fè ti chita non cheri. Non m pap rete non. Bon m pap prese. Non m pap rete. Vini, vini, ou pa janm pre, pa prese, Non m pap chita. Chita. Sa k pase, sa k regle menm, ban m nouvèl. Mwen byen ou menm? Mwen la, mwen la pitit. Ou pa bwè? Non, m pa bwè, m ap kondwi. Oh, ok, men m pa gen anyen la non. Koka m konn gen bagay sa nan frijidè, m pa gen anyen la non. Se pou reyinyon koral la m te vin la. Li pa fèt legliz la ankò, l ap fèt sou Zoom, l ap fèt sou entènèt. Oh, ok. M prale wi. Sa w gen w gentan prale? Ou pa janm pa prese w menm pitit, poko ale. M gen yon zen pou m ba ou. Ou konnen dènyèman, bagay sa m pa ka di Sebastien non. Dènyèman la, pastè a vin la, l vin priye pou mwen pitit. Pastè sa tèlman li manyen m tout kote. Pastè a m woule tete m sou kò m kalbas kay bòkò. Li fò sa tou? An. Pa di m li fò sa? Non, ou konnen se yon dam marye m ye. Oh. Bon, men Johnny papa. Yon lòt enstriman, yon lòt zouti. Nan New Jersey a ou mèt bay manti de pyè l devan w. Epi bonjou l pa laverite. Gade kijan Johnny ap toufe on ti malerèz. Malgre kowona deyò, li still ap bay manti. E manti pa l la tèlman byen fèt, li gen epis, li gen bon piman ladan l, ou pa ka pa pran. Ti bebe, ou wè e nan mòl la m ye la egzakteman. Ou pa di m se yon seri de ti kilòt epi bagay sa yo. Bagay sa m ap gade la a, m gen anpil relasyon m fè. Bagay sa yo kòmsi se sou ou menm m wè yo la a. Epi, nan dezèdtan m ap sou ou. Ban m dezèdtan, m ap sou ou nan dezèdtan. Oke? Paske m wè mòl la bizi la anpil. Mòl la bizi la. So ban m dezèdtan m ap rive sou ou. Oke ti bebe? Oh, oke, oke. Kote w sot la? Kote w sot la? mwen, tann mwen, tann mwen. Ok, oh, kounya la, mòl isi yo, se pa fatra yo ye kounya. Kiyès ou konekte net la? Talè. Ti baby. Wi, baby, m bliye sa wi. M bliye rele w wi. Anh, jodi a randevou nou an? Wi. Baby, ban m di w, se yon medikaman m vin achte pou manman m la wi. Nou p ap ka mete l pou 4 è, zòn 4 è? Demen, demen, 4 è. Non, se yon medikaman manman m bezwen anpil wi. Oh, ou te voye l pou mwen? Non, baby. Baby, lè m te di w m grangou, e jwe m t ap jwe. Sou kisa w voye l la? Sou Zelle? Kòmsi m gen baz konpa? Kote Uber sa ye la, hein? Mezanmi, Gen 45 minit depi m ap tann Uber. Ayisyen m yo k ap viv nan New Jersey, men sè Rose nou an papa. L abiye an plim de pan, kon di Paul El Sadat, yon gwo powèt ayisyen wi. Pou l chache konnen ki rasin pastè Jude genyen nan New Jersey, kisa l fè, konbyen sè ki pase anba woulo sa l te pase a, li still pa ka bliye l. Papi cheri, ala m pa janm tande w. Pa pi mal non. A ki pa bon, E ou menm sè m nan, kòman w ye? Kote mas ou? M gen mas, anba mas mwen nou pa retounen, chalè m pa ka mete li, chalè a twòp pou mwen. Sa k pase sè Jodine? M pa janm tande w. Bèl. Pa pi mal non. Lè m rele w pa rele. Ou ke rele w pa janm tande w. Kote w pral la kounya a? Ou menm m ap tann la, lakay mwen m prale wi. Lakay w prale? M tèlman gen zen pou ou, m pral depoze w sè m. Oh, mèsi boo. M gen anpil zen pou ou. Ann gade pou nou wè kijan l gen chans tonbe sou yon lòt sè ki rele sè Fabi. S on ti pikan l ye li menm. Sè Fabi a pa jwe non. O o, li pa jwe tout bon vre. Ann gade pou nou wè. M ap di w non cheri, ou pa prese? M pa prese non. M pa tèlman prese pase sa. Ebyen ok, n ap pale. Pa gen pwoblèm. Pitit, ou pa pran nouvèl pastè a? Li pa rele w? Non, li te rele m wi. Li pa al lakay ou? Non, li pa vin lakay la. Pastè sa m pa konprann menm. Pastè vin lakay mwen, li vin priye avè m. Pastè kòmanse lapriyè, pastè kòmanse manyen tout kò m. Kòman sa? Pastè tatonnen m, manyen tout. Sa w di nan bagay sa? M tèlman sezi m ka pale, m pa ka di anyen. Dènyèman, sè Gladys vin lakay lan. Kounye a la, pandan l vin lakay lan, m ap eksplike l sa pastè a fè m nan. Li fè m, O! Li fè w sa tou? Jan l reponn mwen an, m sispèk li. Kounye a, m di l konsa, O, ebyen, pastè te fè w sa? Li fè, O, non, mwen menm! Men m sispèk li wi, men m sispèk li. Li pa di m menm mwa sa. Pastè sa twò cho, li twò cho. Men sè Gladys la tou genlè li byen renmen sa. Ah, depi lè m te al nan ofis li a, li t ap pale m de abiman m, jan m te ye nan legliz la, kouvri kò m nan legliz la. Ah, li te pare pou l te vin manyen m, m t ap pran yon sèl kalòt m rache M konn sa w pa nan rans a moun. Nan etchenmay la, yonn nan pi gwo atis k ap bat moun deyò a, li rele Ti Kwòk. Gade wè la, mezanmi, m ap di nou sa. Mwen menm tèlman byen la, m la wi, m la wi, ou pa wè m la, m la wi. Ou pa wè mwen, m la wi, ou pa wè mwen? Ah, m konnen w ap kontan wè m. Ou wè la m live. Pataje live la, pataje, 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 pataje l non, ou pa pataje li. Ou pa pataje, ou wè jan dan yo ye la. Yo te bon wi, yo te bon, madanm mwen te renmen mwen. Kounya la wè sa, wè sa, gade sa ki bon jan nou fè yo sa. Hein, gade sa ki bon jan wi. E lari a, e fè yo sa. Shit. Ou te ti vakabon ap fè la, yo pa menm ka gen 2 moun k ap gade yo non. A kounya la pandan m jovenel ale, ki wòl pale a, ki wòl pale a, ki wòl pale a. M p ap janmen pa fè yon pò, paske fò l repare dan mwen avan l ale. E nan lari a, m pran bagay sa yo, shit, se sa k ap rele m la a. Alo? Hello, sèvitè Ti Kòk. Bonswa pastè mwen ye wi. Se Jack Pè Chabi m te bezwen wi. Misye pa la non kounya, ou vle kite yon mesaj? Se Jack Chabi m te bezwen. Paske m bezwen misye gon bagay m vle eksplike avèk li. Ah misye ap jere de twa bagay la paske misye ap byen travay pou ou wi, misye ap byen travay pou ou. Ou mèt kwè misye ap byen travay pou ou. Men paske ou pa genyen mwen menm, ou pa genyen mwen menm. Sèvitè Ti Kòk, pa bay kò w pwoblèm. M ka jere w tou wi. M ka jere w mwen wè. M konnen w ka jere m, ou konnen. M konnen w ka jere m. Ok, enben pa chaje pwoblèm non. Lè pè Chabi vini m ap fè l rele w, m ap fè misye rele w. Byen ok. Mèsi frè m. Pastè Jude gèlè santi bwa mare vre mesye. Li voye chache, non, li voye dechouke Jack Chabi, bwa dwat li, fòs alye l, ki te nan misyon jis kote l ye a pou l fè l rantre anba kowonaviris la, m pa konn kijan l fè, pou vin pote l sekou anba Sebastien k ap fè l moute mòn Pilbowo pa do. M panse li fè m kado l wi. You have to give to other people. Oh, sa vle di, se yon rès m te met la, Jezi. Hey! M pran kovora. E kòman dire la? Nèg sa ou voye vin chache m lan. M panse se yon Ayisyen. Frè longè bèk li. Frè m, pas m pa kache di w. Misye fin ban m pas la pou m nan figi mwen. Lè m prale, m ap chache kòb pou m peye. Chofè a di m non m pa bezwen peye. Ok, mèt ale. Non, mwen m peye sa deja. E ou peye? Mwen menm m panse tout bagay gratis. Lè m prale, li te fè m kado yon mas. Ou e pa sèl Ayisyen k chich non. E pa sèl Ayisyen k chich. Misye fin fè m kado mas li repwoche m li. Fè Jack Chabi pa pran mas nan men nou. Kòman w fè pa pran mas la? Se kado li fè m kado. Epi w konn sa li di m? Oh wi, oh wi, li di m konsa, what about, what about other people? Sa vle di se yon rès mas wi m mete la tou. M pran konfò a, m pran konfò a wi. M pran konfò a. M ta renmen konnen ki emergency ki genyen la ki fè w vin ou fè m vini anvan lè. M santi nou kòmanse antre anndan koze la. Men se kiyès ki Jack Chabi avèk Pastè Jude? Ann gade pou n wè kijan woulo konpresè sa yo, de grandou sa yo ap kraze lajan legliz la. Nan pran plezi avèk jèn timoun, menm jan avèk pastè yo te kenbe nan otèl avèk de timoun ki t ap kraze lajan legliz la, lajan dim sèvitè yo. Anhan. Ah, pè a, m te deja prepare sa yo pou ou. On bagay lakay, lage nan lòt. Mèsi, men poukisa tout akèy sa? Poukisa tout akèy sa menm? Debouche pou mwen non. Men djak la, fò m akeyi w. Ouvri, ouvri pou mwen. Non, ban m ouvri l. Ouvri l adan m? Ouvri adan w. Non, non, ban mwen. Oh. Kan pou ouvri l adan m. Poukisa? M gen de rezon k fè m pa ka ouvri l ak dan m. Pase imajine w, hein. Konvona, konvona, m pa konnen bagay la, konvona li wi. Li nan lari, hein. Epi dezyèmman, ou p ap ka ouvri l ansanm ak dan w pou mwen. Paske depi w ouvri l ak dan w, ou konnen lontan nou te ka di w, a monchè, men grenn byè yo kase tèt li pou mwen. Men kounye a m pa ka fè sa ankò. Paske non sèlman konn on atit ninis nan lari an, epi dezyèmman, si w ouvri ak dan w, se kòmsi ou tou fè on ti bo pou mwen pa bluetooth. Ah, e jwe m ap jwe pè a. E jwe m ap jwe, m gen kle. Ou gen kle? Non. Aprè m kwaze w, m kwaze w, m kwaze w lan mwen an, e m te gon randevou. Plizyè randevou. Yeah. Ou te wè jan m t ap sòti pou m naje pou m te sòti nan randevou an, atis. Naje m sòti. Non, ban m di w yon pwen papa, w ap kouri, m panse se manifestasyon an ou panse k ap vini papa. Yo wè jan misye touye patnè a men, Joy Flood man. Yeah. Bon, ou konnen bagay sa tout kote ou pase ou wè moun kanpe de bò lari, manifestasyon bagay sa. Bon, kwè m si w vle atis, youn nan moun sa yo pa pi black ke mwen. Pas, ou fè m vin jouk la. Dayè, bon, e sa k fè m chache anpil, bon, m pa menm sonje kay sa a menm. E m ta renmen konnen ki levèjennsi ki fè ke ou fè m vin jis la a, andidan lakay ou, e m konnen w pa mennen moun andidan lakay ou fasil. Ou wè sa m di w lan? Alòkile, m ta renmen konnen levèjennsi ki fè m vin jis la a, paske ou fè m kite misyon mwen. Wi. Oke, se demen si Bondye vle, m te sipoze rantre, men w fè m rantre on jou avan. M pa konnen ki levèjennsi ki fè w fè m rantre on jou avan. Demen si Bondye vle, ou konnen fò m te pase nan legliz pastè Sègo a. Alòkile, m ta renmen konnen kisa ki fè ke jounen jodi a la ou fè m rantre avan lè epi w ap ban m tout bèl akèy sa yo, ou ban m byè. M konnen, m konnen, dabitid, ou pa vle legliz, ou pa vle legliz la konnen ke n ap bwè. Non, fò ti bagay lakay. Nou fè ti bwè nou an kachèt toutan. Ou konnen se somè l ye. Fò nou jere maladi a. Yes. Ou sonje bagay grenn nan mouda fò l ale, grenn nan mouda fò l ale, grenn nan pa Ayiti a. Bagay Aristide la, Aristide di konsa ke, I mean, lè jounalis la di konsa, lè jounalis la di Aristide konsa ke, bon, kilè w ap bay, kilè w ap bay pa pouvwa Aristide konsa, ah, poze m yon kesyon non, non. Dyak, fò nou vini sou dwa. Ou wè la, mwen menm m lakay. Yes. Menm madanm, timoun, tout nan misyon. Sa k genyen, nou pa vle pèdi ministè a. Sa k pase? Nou resevwa 3 lèt. Men yo. 3 lèt. De legliz la. Ou wè? 3 lèt. 3 lèt? 3 lèt. Non, 3 lèt. Non, ou di 3 lèt, frè m, gen dwa poupou. Non, non, 3 anvlòp. Kiyès m kwaze e trè kontrarye? Pastè legliz ou a. Kwaze misye kontrarye, misye wè m, wè kè misye sote. Non, pa di m, pa di m se moun m konnen an. Pastè legliz ou a. Pastè Jude? Wi. Jude Oka a, wi. E pa lòt gwo pastè legliz la? Sa k wo a, sa k wo a. Pastè Jude. Enben, li menm. M kwaze l atis. Misye wè m kè l sote. Li mete m deyò legliz la, m te di w sa. Oh yeah? Oh, dat nèg sa mete m deyò legliz la. Monchè. Bon, jan w son frè ki fidèl. Monchè, m te zele nan levanjil la vre. Until sa m pral moutre w la. Eskize m si w wè m un petit peu emotional. But sa m pral moutre w la. Sa k pase? Fè la une de l'actualité. Sa k pase? Tu vois? Sa k pase? Lakòlèt pase mal? Quoi? Non, m konnen w te renmen gwo manb bay enfliyan. Men, men, men. Monchè. Sa e madanm ou wi. Cookie, moun pa m nan, Sa vle di. M ap kouri sou konbyen mwa m ap dòmi nan kabann avèk moun nan, menm manyen m pa ka manyen l. Sa de, m pa ka tande. E priye l ap priye la? Priye sa ye. Ou kwè gen l ap patine malerèz la pa wè? Non, men nan pete a, gen bagay nan malad la pete. Sa vle di pastè k ap ba nou sa? Men yo gen dwa poupou ou di m. Se 3 bil li, dyak. Nou ta jwe bil. Se 3 bil. En bil anba bra, bil zèsèl, se bil. Bil. Bil legliz la. Sa yo, poukisa, men poukisa menm ou resevwa bil sa yo? Ban m esplike w dyak la. Ou wè la, menm madanm m pa la. Menm timoun m pa nan kay la. Ou konnen m pa resevwa moun lakay mwen. Men poukisa yo voye bagay sa yo ba ou? Legliz la te pran lonn. Sa vle di lè yo di lonn, on kredi. Kredi, kredi, sa vle di la, se ou k te pran? Non. 15 ans de cela, moun ki te gen legliz la, yo pran bil sa a, legliz la pa t janm, yo pa t janm peye kòb la. Kounye a se nou menm. Travay satan. Travay satan. Nou manke priye. Nou manke priye. M pa vle pèdi ministè a. M santi sa. Paske m gen twòp fidèl nan legliz la. Daprè sa tout sa bil sa yo di, nou bezwen 500 000 dola. Ou di mwen, ou di mwen konsa ke daprè sa bil sa yo di, 500 000. Nou bezwen 500 000 dola. Oh yes, 500 000 dola. Yon anvlòp yo poko ouvri. Ou gentan konn sa yo di. Wi. Travay Bondye. Oh. Ou gentan konn sa anvlòp yo di. Wi. Ah, monchè, sispann gade, sispann gade bagay sa, monchè. Non, mwen, mwen, lapriyè ou di wi. Enben priyè a monte zantray. Priyè a monte. Èske w wè? Cela veut dire que 500 000 dola, man. 3 bil sa yo di m 500 000 dola. Pastè Jude wi. Ki pastè Jude? Pastè Jude sa kounye a. Oh, nèg a gon gwo kay, l ap refinance kay la, li gon bèl machin, l ap refinance, l ap remèt li, ou di mwen l ap kreye yon mwayen, l ap kraze l, li fè yon asirans sou li. Kote l pa jwenn kòb sa pou l bay? E wè m poko wè l non. Poko wè l. Oh, bon nèg a gentan bay devèsman. Oh! Enben. Ou gentan, ou gentan, pastè la pa mesye non. Oh! Ou gentan fin a mesye. Yo, ou wè sa m sot moutre w la a? M gentan voye l, m voye yon ti bout bay misye. Misye jwenn ti bout lan, tout sa l fè, li tèlman sezi, li di, Oh! Frè Sebi! You know what, wè kounye a la rele m Frè Sebi. M gon lòt non Frè Sebi, m pa rele Sebastien ankò non rele m Sebi. Non, yo te ka rele w pwofèt pito wi pas. Non, non. Non, konnen. Ban m yon ti pawòl pas, tande. Pase nou rele. Nou rele sa, se sa kiyès? Sa vle di nou konnen, se ou menm ki dyak legliz la, se ou k pi majè. Se ou plis moun respekte pou m wè kòman ou pral motive sèvant ak sèvitè pou nou jwenn 500 000 dola sa. 500, konbyen moun ki mouri? 500 000 dola. Konbyen moun ki mouri pas? Se sa k fè m vin chèche w la. Men nou vin la a pou n konnen kisa n ap fè. 500 000 kouman di gay? 500 000 dola. Mil dola. You. Enben, non, enben, nou pral fè bagay la pi byen pas. Ou konnen mwen menm se yon grandèt mwen ye. Hein? Bouch granmoun gen lodè, hein? Men pawòl li konn pote bonè. Bonè. Alright. Se sa k fè m. Enben, bon m pale ansanm avè w. Monchè kèk tan m gade m wè manzè ap ak anndan an on sans m te konn jwenn afè m lè m vle epi lè m fiyanse a bagay sa yo manzè vin ap tan m ka di w aprè 3 mwa fiyansaj mwen Monchè pastè Jude m pa konnen ap fè seminè a madanm mwen whatever it is bon m pa ka bon bon m ka di w madanm mwen paske menm lè maryaj poko fèt m wè mafi a kanpe li di bon cheri ou konnen si nou poko marye nou pa ka fè sèks nou pa ka fè sèks pa ka depi lè a m gentan sant m gentan pran sant pastè Jude. Bon. Zafè legliz la monchè kite bon bon mwen menm mwen bon banm nimewo telefòn moun yo la m fè yo vin pran legliz la. Non. Bon mwen menm m ap met legliz la nan sachè m fè yo kado l. Non. Bon, wap dil pigal fè sèks avèk mwen sanke l poko marye. Epi ou menm moun nan tete l, si l ouvè je l ba w, ou pap pran. Wap pran. Kòman si a vle di sa m gad nan la lan. Non monchè pa fè sa. Dyak la ou bèl pèdi lafwa w. M pa pèdi lafwa. M tèlman gen lafwa, m gen fyèl, m gen lestomak, m gen tout bagay. Tout sa m rete la, m bay Jezi tout. M fon website yo rele lig.com. Lig.com nan se ke m fè l menm pou pastè Jude menm. Lig.com. Sa w pral fè nan website sa? Monchè son monchè m gen link lan la map voye l bay tout moun nèt. Tankou ou pral mete l sou website sa? Website sa se sou li map mete l. Bondye bon. Ou fò wè mwen menm se sou bib mwen m plase. Enben bon. Se sou bib mwen m plase. Kote bib la? Tout sa map fè se bib mwen. Enben bon. Se bousòl mwen. Sa vle di lajan an fòk nou jwenn li. Fòk fè mwayen pou nou jwenn lajan. Mete bib la la. La parole de Dieu nou pral swiv. Konbyen kòb misye ba ou nan devèsman an? Chè misye banm 5000 5000 pase misye dwe banm 5000 chak vandredi la. Gen bagay nan tèt mwen kap pase sou sa w di a la. E konnen w pa konnen sa k gen nan sa a. You know what, m pral ba w yon ti tape tande. Paske m pral ba w yon ti kal nan sa pastè Jude te gentan ti vèsman l gentan vèse a la. Kòb machin, kòb machin mwen pral ban mwen. An? Kòb machin nan, m poko peye machin. Kòb machin nan pral ban mwen. Atis. Èske w wè fanm pa travay? Talè gen fanm gwòs, talè gen rent, talè gen tout bagay nèt. W ap pale la, daprè sa jan di lòt jou. W ap pran 3 mwa la ou pa peye kay bò isit. Zantray, lè m t ap jere. Fè lapas. M ap gade la mwen menm m wè w gen bon. Lòt jou w te mennen m nan yon lòt kay, men jodi a se nan yon lòt ou mennen m. Bon gade gwosè yon kay ou gen la, gade gwosè yon kay. Hein? Pokipo yo mèt pran legliz la monchè n ap fè fidèl yo vin la. Fidèl yo ap vin la pito. Pa kapab oh. Ah oh. N ap pran fidèl la. Zafè legliz la monchè. Kite bon. Bon mwen menm bon bon banm nimewo telefòn moun yo la m fè yo vin pran legliz la. Non. Bon mwen menm m ap met legliz la nan sachè m fè yo kado l. Non. Legliz la se kote nou resevwa moun. Kay mwen se kay mwen. Monchè fòl konnen paske m pat vle pale sa avèw. Manzè gon ti kòb la, kòb kolèj manzè a la. Jan bagay la, poutèt frekan sa l fè a, poutèt 6 mwa sa l fè a. Li pa t janm ban m anyen anndan la, piti, men se priz m ap pran. Mwen menm, m ap fè l ban m kòb kolèj la, wi. Bon, men sa m ap fè, pas, paske jan w di m vin la a, sa vle di mwen menm, antanke dyak legliz la, fò m al travay. O wi! Kisa w vle m fè pou ou? Èske w vle kòb sa pou m foure men m nan pòch mwen, pou m rale kòb la ba ou? Oubyen w vle m al kache yon bank nan lari a pou m ba w? W ap fè tout mwayen, w ap motive sèvant yo. Ok. W ap motive frè yo. Kòb sa a, nan 2 semèn fòk nou jwenn kòb la. Ou wè la si w make Legliz de Dye, Non. Union des Rachetés, Non, non. Nou gen pwòp moun. Vini pou Bondye sove w, se pa vini w ki pou sove w. Ou konprann? Ou ka make tout kalite non la nan ti bò mi sa la. Non, non. Ou konprann? Sa vle di m pa wè rezon pou nou ta ay nan depanse 500 000 dola. Ou konn konbyen prezidan ou ka met Ayiti a 500 000 dola? N ap jwenn li. Ou konn konbyen kidnaping ou ka kanpe an Ayiti a 500 000 dola? Nou gen anpil sèvant ke Bondye beni anndan legliz la. Anpil sèvitè Bondye legliz beni. Sa vle di nou pale de legliz la, lajan ap anvayi sou nou. Sa vle di ou vle rantre manzè nan lig dakò. Si l pa ban m kòb kolèj la m ap mete l nan lig dakò m wi, m pa nan kè, m pa kè non mwen. Men zantray, zantray. Sa pi bèl, sa pi bèl la. M ap di l m ap voye link lan bay ni manman l ni papa l. Ou konnen jan l bay manman l ak papa l. Enben, ou pale klè wi. A vle di, sa fè tout briganday maryaj ou t ap prepare la. Bagay sa yo. Li pa maryaj m ap pale la. Enben sa m di w, enben pale klè, sa m vle di, se sa k fè m di w, enben pa kite l konnen. Pa kite l konnen zantray. Yo next time ou pral wè Sebastien piti. Sebastien se yon bòs l ap kanpe wi. Hey baby, what's going on gorgeous? Yeah, se mwen menm wi cheri, Sebastien, King Sebi, nèg ki te antre w nan Amerika a. Yeah, sa k ap pale anpil la a? Sa misye bezwen la a? E pa taksi l ap fè, sa l bezwen nan kay la kounya la a? Ki te mele m kowona? Kowona, nèg la dwe deyò pa konnen si chofè taksi moun sa yo pa janm pran poz. Pou nèg la soti deyò a pou l al travay. M bezwen fanm mwen m pale avè l wi mwen menm. Tell me more. Di m byen cheri, kisa w met sou ou la a? Bon, cheri, m ap bwoche bouch mwen, m ap pran back. M ap bwoche bouch mwen, m ap pran back. M ap bwoche bouch mwen, m ap pran back. Onhon. Kounya w wè bwa mare tout bon vre. Talè a la ou t ap di m pale anpil. Kounya w wè m te gen rezon m. An nou tann twazyèm pati k ap vini la pou w konnen kijan gwosè zen sa a k ap bouyi anndan legliz pastè Jil la nan New Jersey an ap fini. Gen koze toujou wi. Ret branche.